kite ansanm avèk moun nan, ou kite ansanm avè l nèt, ou pa la ankò. Plas ou pa la ankò, pa sipoze ap barikade moun nan pou l pa gen yon lòt relasyon ankò. Ok? Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl sa, ou sou chanèl sa Haitian Creole, jan ou ka remake la. Byenveni sou chanèl sa tout moun. Jodi an se yon plezi pou mwen retounen back ansanm avèk nou, avèk yon lòt videyo pou ou. Mwen konnen ke ou ap vrèman renmen ki se kèk bagay ou pa sipoze fè lè ou fèk kite ansanm avèk mennaj ou. Espere videyo sa rive sou ou. E avan mwen kòmanse videyo mwen, ou konnen se toujou yon plezi pou mwen remèsye chak grenn moun an patikilye sou chanèl sa. Byenveni ansanm avèk ou menm sou chanèl la ki fèk abone, mwen di w mèsi, ou lakay ou. E mèsi ansanm avèk ou menm ki te abone depi okòmansman, ki toujou la ansanm avèk nou. E mèsi ansanm avèk ou menm tou ki pral abone ansanm avèk chanèl la pandan w ap gade videyo sa. M espere ke videyo sa se yon bèl videyo ki pral fè w abone ansanm avèk chanèl la. Jan mwen di nou an, kèk bagay ou pa sipoze fè lè w fèk kite ansanm avèk ex mennaj ou. Pa bliye pataje, like, epi kite yon kòmantè pou di kisa ou panse de videyo a. San pli tade, ann nou kòmanse avèk videyo a. Yes guys, jan mwen di nou an, kèk bagay ou pa sipoze fè lè ou fèk kite ansanm avèk mennaj ou, kèk bagay ou pa sipoze fè pou yon ex. E ex mennaj, lè ou fèk kite ansanm avèk mennaj ou, tou sa. Youn nan bagay ou pa sipoze fè lè ou fèk kite ansanm avèk mennaj ou, ou pa sipoze chanje stil ou. Sitou pou fi yo, fi yo, si nou ka wè je m anba, mwen gen, mwen ekri kèk nan telefòn mwen, ok. Sitou pou fi yo. Fi yo gon mòd, depi wè yo kite ansanm avèk yon gason, wouch. Si fi a te black, li vin grimèl. Si fi a te cheve kout, li vin, oh my God. Sitou pou medam yo. Lè w fèk kite ansanm avèk yon gason, ou pa sipoze chanje stil ou. Ou pa sipoze chanje stil ou. Kòmsi fi sa toujou gen tandans chanje stil li jis pou li kòmsi fè nèg la regrèt li. Medam yo sitou yo gen mòd sa. Jodi an videyo m ap fè a se pa pou kòmsi fi a sèlman, se pa pou gason sèlman. M ap mikse li, m ap pale les deux bò. Men ou plis jwenn sa yo souvan lakay medam yo. Lè yo fèk kite ansanm avèk yon gason, yo toujou gen tandans chanje stil yo konplètman. Fi a chanje konplètman, li douko, li fè tout bagay, li fè yon pakèt bagay ke li pa menm, kouraj li pa menm ka fè, men li jis fè yo jis pou l fè nèg la regrèt li. Ou pa dwe fè sa. Ou pa dwe fè sa. Se youn nan bagay ou pa sipoze fè pou lè w kite ansanm avèk ex mennaj ou. Pa eseye chanje stil ou pou fè nèg sa li menm li regrèt. L ap vin sanble avèk yon bagay makak w ap fè, ok? Si lè w te ansanm avèk nèg lan, ou pa t konn mete frechè w sou ou, nou vin separe, pa eseye chanje stil ou. Wi, m pa di si w fèk kite ansanm avèk yon moun, ou chanje stil ou se pou gason an. Men gen fi, yo fè sa pou gason an menm, jis pou yo fè nèg la regrèt yo, men mwen menm, m rele sa makak, ok? M rele l makak lè w kite ansanm avèk yon nèg, w ap chanje stil ou, jis pou, ok, bon, ou te ansanm avèk moun nan, ok? Ou te ansanm avèk moun nan, nou pa ka kontinye, kisa k fè nou kite? Paske nou pa ka kontinye, men poukisa ou oblije ap fè yon fason jis pou rale moun nan vin sou ou ankò? M wè se yon bagay makak. M wè se yon bagay makak daprè mwen menm. Ou fin kite ansanm avèk yon moun ke ou pa t ka viv avè l, ou pa ka kontinye ansanm avè l, alòske w ap fè makak, w ap eseye rale moun nan sou ou ankò. Nop, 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 sa rele makak. Yon lòt bagay ankò ou pa sipoze fè lè ou kite, lè ou fèk kite ansanm avèk ex mennaj ou, lè ou fèk kite ansanm avèk mennaj ou. Ou pa sipoze aksepte tou zanmi moun nan. Yes, yon moun ka zanmi ex li, ok? Ou gen dwa gen ex ou la, e ou toujou alèz avè li. Dayè mwen menm se pa yon bagay mwen renmen lè yon moun te ansanm avèk yon moun, lè ou vin kite ansanm avèk li, epi toudenkou ou tou ènmi ansanm avèk moun nan. M pa renmen l, ok? Gen moun ki gen dwa fèt, yo jis ka zanmi, men ou pa ka antame yon relasyon santimantal, ok? Yo plis ka gen yon relasyon amikal, men ou pa ka gen yon relasyon santimantal. Wi, ou ka zanmi moun nan, men se pa pandan ou fèk kite ansanm avèk li. Lè w fèk kite ansanm avèk yon fi, lè w fèk kite ansanm avèk yon gason, ou pa ka touswit ou zanmi moun nan. No. Ok? Kwè m si w vle, n ap retounen nan yon lòt relasyon ankò. Lè ou ka zanmi moun sa, se lè nou toulède a nou plante nan yon lòt relasyon. Ok? Pa egzanp, mwen renmen ansanm avèk, mwen renmen ansanm avèk Jacques. Ok, ban m rele l konsa. Mwen renmen ansanm avèk Jacques, ok, nou vin gen yon pwoblèm ki pase. Mwen menm ansanm avèk Jacques, nou pa ka kontinye ankò, ok. Mwen avèk Jacques, nou gendwa pa ka kontinye nan relasyon nou an ankò, men nou ka zanmi, ok. Nou ka zanmi. Men se pa touswit pandan mwen kite ansanm avèk Jacques epi mwen di ok, nou zanmi. No. Fòk ou konnen nenpòt jan sa ye, se renmen nou te renmen. Renmen nou te renmen touswit konsa nou pa ka di n ap zanmi ok kounya la lè nou ka arive zanmi an se lè mwen menm mwen byen plante nan relasyon pa m epi Jak li menm li byen plante nan relasyon pa l ok sa ka rive tou youn nan nou bon youn nan nou gendwa pa nan yon relasyon men lè sa lè youn vin pa sou vin pa sou lòt ankò, se lè sa nou ka di nou ka zanmi. Paske lè ou te ansanm avèk yon moun, ou vin kite ansanm avèk li, moun sa a, menm si li te arive fè w yon bagay ki mal, men moun sa l ap pran de tan pou l soti nan panse w, l ap pran de tan pou l soti nan lespri w. Ok, ou toujou gen yon pakèt bagay w ap revize nan tèt ou, de moman ou te konn pase ansanm avèk moun nan, de bon moman ou te konn pase ansanm avè l, bèl pawòl ou te konn ap pataje ansanm avèk moun nan, l ap pran de tan pou l soti nan tèt ou, ok. Paske nou te gentan konekte, nou te gentan adapte, epi touswit konsa nou vin kite, nou pa ka zanmi, ok. Pa fè erè sa. Pa fè erè sa. Lè w fèk kite ansanm avèk yon moun, touswit ou di bon, ok, nou zanmi pito nou pa renmen. No, pa fè erè sa. Lòt bagay ankò ou pa sipoze fè ansanm avèk ex mennaj ou ditou, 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 pa al eseye kouche ansanm avèk ex mennaj ou ankò. No. Pa eseye kouche ansanm avèk, kòmsi janm, pa eseye rantre nan relasyon seksyèl ansanm avèk ex mennaj ou. Pa eseye fè sa. Paske ou te ansanm avèk moun nan deja, ok? Ou te ansanm avèk moun nan deja, nou kite, nou pa nan yon relasyon ankò. Pa eseye al rantre nan relasyon seksyèl ansanm avèk ex mennaj ou. Ok? Si ou konnen ou pap tounen ansanm avèk moun nan ankò, e menm si ou ta ou ta ap tounen ansanm avèk li ankò, tann lè nou tounen na fè sa, pa eseye kouche ansanm avèk moun nan pandan ou di ke nou pa ansanm ankò. Pa fè erè sa. Lòt bagay ou pa sipoze fè lè w fèk kite ansanm avèk yon moun. Sitou pou fi yo. W ap toujou jwenn sa plis lakay medam yo. Se medam yo ki toujou gon pakèt radòt y ap fè lè yo fèk kite ansanm avèk yon gason. Lè w fèk kite ansanm avèk yon gason, pa al eseye kòmsi pou w ap plede plenyen, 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 plenyen. Pa plenyen, ok? Lè w fèk kite ansanm avèk yon moun, ou sipoze kanpe djanm, ok? Si nou te ka kontinye, nou t ap kontinye. Nou pa ka kontinye, ok, ke lavi li menm li kontinye, ok? Chak moun fè relasyon pa yo, ou di mwens, chak moun rete nan liy pa yo, rete nan limit pa yo. Pa plede plenyen, kòmsi apre moun sa a ou fin kite ansanm avèk li a, se kòmsi lavi fini pou ou, se kòmsi ou se yon moun ki dezespere, se kòmsi ou se yon moun, se te dènye moun ou te ka pase nan, ou te ka, se dènye moun ki te ka pran ou. No, pa fè sa. Pa plede plenyen. Lè w fin kite ansanm avèk yon gason, oubyen lè w fin kite ansanm avèk yon fi, ranmase tout fòs ou, ok? Ranmase tout fòs ou, chèche konnen tout sa ki pa t ka mache nan relasyon ou te fèk kite a, e aranje sa. Si w gen de pwoblèm nan ou menm, eseye aranje l, pran fòs ou, epi kontinye viv. Lòt bagay ankò ou pa sipoze fè, mwen pa nimewote ok, paske jan m di nou an se pa yon videyo kòmsi mwen te chita mwen byen pran san m pou mwen ekri. Yon lòt bagay ankò ou pa sipoze fè, lè ou fèk kite ansanm avèk ex mennaj ou, ou pa sipoze kouri al rantre nan yon relasyon. Gen moun ki di konsa ke, m pap di pa kouri al rantre nan yon relasyon non, pa eseye al rantre nan yon relasyon, kòman m ta ka rele sa, vini non mo. Kòmsi w ap fè yon chwa emosyonèl, ok, ou fè yon chwa pa emosyon, ou jis vle fè moun nan wè ke se pa li sèlman ki genyen, ou di mwens ke ou te chaje lòt moun dèyè w, kit pou fi, kit pou gason. Lè w fèk kite ansanm avèk moun nan, pa kouri al eseye fè yon lòt relasyon. Nou menm medam, menm si lè w te nan lòt relasyon deja, ou te gen yon moun ki t ap pale ansanm avèk ou, e ou vin pa nan relasyon ansanm avèk moun nan ankò, pa di, bon mwen pa ansanm avèk moun nan, ban m kouri Ban m pran lòt moun sa pou m fè l konnen ke mwen te toujou gen moun dèyè m, mwen te toujou gen entèl dèyè m, mwen te toujou gen dèyè m, mwen te toujou gen dèyè m, mwen te toujou gen dèyè m. No, pa fè l konsa. Mwen toujou tande moun yo di konsa ke lè w fèk kite yon relasyon, sa ki ka geri, sa ki ka geri sa ki te pase a, se kouri ranplase l pa yon lòt moun. Mwen menm, mwen pa wè l konsa. Pafwa w prale eseye geri yon bagay ki te pase w nan relasyon pa w, e poutan ou vin fè yon chwa pa emosyon. Ou pa reflechi. Dayè, lè w fèk soti nan yon relasyon, ou sipoze pran tan w. Ou sipoze pran san w pou w analize tèt ou dabò, pou w di mwen menm ki defo mwen genyen, ki erè mwen genyen, ki jan, ki tip de moun ki prale ansanm avèk mwen. Ou sipoze pran tout, ou sipoze fè tout analiz sa yo. Pa kouri al ranplase moun nan pa yon lòt moun. Pa kouri kòmsi ou kite l jodi ou pran yon lòt demen. No, pa eseye fè sa, pa eseye fè sa. Paske pi souvan, pi souvan chwa sa yo se chwa emosyonèl. Lòt bagay ankò ou pa sipoze fè lè ou fèk kite ansanm avèk ex mennaj ou, pa plede ekri l. Ou kite ansanm avèk moun nan, bay moun nan tan li. Ou leve, ou fin kite ansanm avèk yon moun, ou leve maten ou ekri l. Apre inèdtan ou ekri l. Apre dezyè, apre dezèdtan ou ekri l. Kisa? No. Pa eseye fè sa. Ou fin kite ansanm avèk yon moun, jan mwen di nou an, mwen pa di w ap ènmi ansanm avèk moun nan. Men nou te nan yon relasyon, nou pa nan yon relasyon ankò. Nou pa nan yon relasyon ankò. Si lè w te nan relasyon ansanm avèk moun nan, dabitid, nou pale nan telefòn, nou pale nan telefòn 5 fwa pa jou, nou vin pa nan relasyon ankò, eseye, eseye koupe sa yo. Eseye koupe abitid sa yo. Paske pafwa ou konn pa nan relasyon ansanm avèk yon moun, men yon abitid vin fè nou kòmsi paraman nou nan yon relasyon. Pa plede ekri moun nan, pa plede rele moun nan, jis pou evite ke nou, si ou pa deside tounen ansanm avèk moun nan ankò, pou evite pou nou retounen nan yon lòt relasyon an. Yon lòt bagay ankò ou pa sipoze fè lè ou fèk, lè ou fèk kite, se pa lè ou fèk kite ansanm avèk yon moun sèlman, de yon ex. Ou pa sipoze ap anpeche moun nan li menm fè yon lòt chwa. No. Medam yo sitou, mwen konnen medam yo gen defo sa. Depi yo te ansanm avèk yon gason, yo vin kite ansanm avèk gason an, pa gon fi, pa gon fi nèg sa pran ki ap egal pou fi sa, wouch Bondye. Ti Jacqueline ansanm avèk Ti Joseph. Ti Jacqueline vin kite ansanm avèk Ti Joseph. Ti Joseph pran Jeanne, Jeanne pa bèl. Jeanne pa gen bèl fòm. Jeanne ap douko. Jeanne nwè. Wouch. Li pran, li pran, li pran Jocelyne. Jocelyne gen menm defo a. Pa gon fanm nèg sa pran pou l pa ba l defo. Medam yo, mezanmi, medam yo sitou gen mod sa. Mezanmi, ou te mèt te wè kòmsi moun nan te nan relasyon ansanm avè ou la. Apre sa, lè l vin al pran lòt la, ou te mèt te wè lòt la kòmsi gen pi bèl vizaj pase l. Wouch. Moun ki pi lèd sou latè se moun sa. Moun li sèvi l pèsekisyon kote l jwenn. Se kòmsi se yon moun li gen relasyon toujou, li pa vle l fè ankenn relasyon. No! Li pa ka konsa. Depi ou fin kite ansanm avèk moun nan, ou kite ansanm avè l nèt, ou pa la ankò. Plas ou pa la ankò. Pa sipoze ap barikade moun nan pou l pa gen yon lòt relasyon ankò. Ok? Ou pa sipoze ap takinen lòt patenè moun nan fèk pran an. Ok? Ou pa sipoze fè sa. Moun nan fin kite ansanm avèk ou, jis kite li menm ansanm avèk patenè li, viv an pè, ok? Plas ou, ou te la, plas ou pa la ankò, jis lese plas la bay mèt li, ok? Pa plede takinen moun nan, medam yo konsa, depi wè yo te ansanm avèk yon gason, yo vin kite ansanm avèk gason an, lòt fanm sa nèg sa pran, yo takinen l maten, yo takinen l midi, yo takinen l aswè, yo verifye l sou Facebook, yo verifye l sou Messenger, yo verifye l tout kote, yo verifye moun nan tout kote nèt, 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 pou y ap takinen l. Pafwa yo menm konn joure moun nan menm. Sa sa vle di? Kisa l vle di? No, sa vle di se yon moun ou toujou gen nan tèt ou, ou anvi retounen ansanm avèk li ankò. Pa fè sa pou yon ex mennaj. No, pa fè l, ok? Pa eseye fè sa. Èske gen bagay m pa di? M pa vle fè videyo a twò long. Deja mwen wè videyo ansanm avèk 14 minit. Ok? Se te tout ti videyo sa mwen te pote pou nou. Si gen yon bagay nou wè m pa di, nou ka ajoute l anba nan kòmantè yo. E si poko abòne ansanm avèk chanèl la, fè sa. E pataje videyo sa ansanm avèk yon zanmi w, yon fanmi w. Pataje l ansanm avèk chak grenn moun ou gen nan kontak ou. E Deja nou prèske ansanm avèk 5000 abòne, mwen vrèman kontan, mwen espere avan mwen poste lòt videyo mwen an, mwen deja ansanm avèk 5000 abòne e pou mwen ka fè giveaway mwen an. M ap tann nou pataje chanèl la. Se te yon plezi pou mwen te ansanm avèk nou nan lòt videyo sa. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Bye tout moun!